Info pa w, 509. Gen anpil moun, 509. Gen anpil moun k ap ekri m sou rezo sosyo, k ap di m pito m met chantè sa. Pa ekri m mo sa ankò. M tou di nou sa. Pa ekri m mo sa ankò. Ekip, se chantè sa yo li ye. Se djaz sa m t ap fè. M pa t gen yon djaz m t ap fè pou m t al pran X, Y. Si, sa w di? Non, djaz la se pou nou, men si m gentan chwazi chantè m, ou pa ka di m sa m fè, al fè djaz pa w, met chantè pa w. Vwala. Gade, ou ka, ou, tande cheri, ou ka ban m yon kons, tande cheri. Cheri doudou, apa w ap goumen? Ou gen yon bout baton nan men w? Ban m reponn ou cheri. Ou wè si se ou ki ekri m, ou ka di m, monchè, m panse w te ka met entèl wi. Se jan moun nan ekri w lan li di w, nèg ou ye de ti demwazèl. Ou pa gen dwa di m bagay konsa. Kite m a demwazèl mwen. Al fè djaz pa w mete gason. Mwen menm demwazèl mwen yo ap bay vokal. Bon, ok, bon, ban m konkli sa, ban m konkli sa. Se sa m fèk sot di talè a, nou renmen jije. Nou renmen jije, kòmsi n ap pran pòz nou seksis. Nou seksis, nou omofòb, nou tout bagay, n ap jije moun. Fò n kite bagay sa, paske nou gen pitit tou. Paske pitit ou ka vle vin yon chantè, pitit ou ka vle vin yon mizisyen. Donk sa vle di fò n bay jèn yo chans pou yo pwouve tèt yo. Se kòmsi nèg la rete l ap di konsa, a m pa renmen omoseksyèl epi l ap fè, epi l renmen Versace. Pa fè sa. Nou ipokrit, fò n sispann ipokrizi an. Epi, gade, ann viv, ann kite moun viv. Ann sispann jije. Ann viv vi pa nou, kite lòt moun viv. Paske nou sou manti, n ap fè foulay. Ok, pa fè m pale twòp, paske m gen 3 zye. Ok, m gen 3 zye. Tann mwen. M ap di tout moun ki la. Ou wè gen djaz, gen moun, gen gwo atis nan biznis lan. Fè yon ti silans mwen, sa m ap di a enpòtan. Gen gwo atis nan biznis lan ki te ka pran inisyativ sa yo fè yon djaz. Epi yo chache mizisyen ki gen non deja. Yo chache gwo non, moun ki fè bagay deja. M al pran Obed Lazil. Si m pa t al chache Obed Lazil, nou pa t ap konn Obed. Obed monte stage lan. Men Obed. Nan moman, misye pwouve l. Misye pwouve l kòm yon kibòdis nòmal, move. Sa vle di misye sòti Lazil. Mwen pale a manman l avèk papa l, mwen pran misye mete l lakay mwen, se mwen papa l manman l kounya, m mete l lekòl isit, misye nan klas tèminal li, m kwè misye fèk pase bakaloreya nan filo, sa vle di misye pral nan inivèsite. Gen nèg ki ta pral chache yon kibòdis ki gen non deja. Lè w pale Ekip mal, ou pale manman misye mal, ou pale papa l mal ki Lazil. Manman misye gen 3, 4 pitit gason? 3 pitit gason. Gen 2 ki fini lekòl yo, inivèsite, yo pa jwenn yon djòb. Obed kounya ap voye kòb bay manman l. Mete manje nan kay la, si kay la bezwen frijidè, l bay frijidè. M vle nou konprann sa. Edris, vin m pale w Edris, sa trè enpòtan. Moun k ap pale Ekip mal yo, fè respè nou. Men Edris, gitaris djaz la, misye gen 24 an. M te ka al pran yon gitaris ki gen non deja, chaje gitaris ki gen non ki pa nan djaz. Shabba, nou kwè nan lajenès. Of course. Mwen chwazi Edris. Jodi an, nou, Edris monte New York, l ap rele manman l sou videyo kòl, si w wè jan fanmi misye kontan. Misye rele m, li di, kapitèn, men manman m la, vin wè, vin wè. Sè misye, manman l, papa l, yo tout kanpe nan videyo a, y ap gad misye nan videyo kòl lan, pou y ap pale a misye, yo santi yo fyè de pitit yo. Men, si m pa t pran misye, m t al chache yon lòt gitaris ki gen non. Misye pa t ap jwenn chans li jodi a. Li pa t ap ka jere lakay li. Manman l p ap travay, papa l p ap travay. M vle nou konprann sa. Sispann kritike. M dakò. Kritik lan bon pou l pèmèt nou avanse. E nou menm tou, nou ka fè otokritik tèt nou lè nou konnen nou gon defo pou n korije l. So, sispann. M konnen se yon kanpay li ye. Yo pran nan zizirit, se premye djaz, silans pou mwen souple. Se premye djaz ki gen 1 an, konbyen mwa, ki poko gen albòm, l al anbasad amerikèn epi yo ba l viza l al fè lòbèy New York City. Yo pran nan zizirit. E m ap tou pwofite remèsye anbasad amerikèn. Yon viza se yon koutwazi l ye. Yo te ka pa ban mwen l. M te ka, albòm sa m pa t ap ka fè chèlbè sa m ap fè la non. M pa gen viza pou m, yo pa ban m viza. M sòti albòm. Se nan kwen m ta pral met kò m wi paske peyi an pa bon, m pa ka travay, m pa ka fè anyen. M remèsye anbasad amerikèn ki te kwè nan nou, ki te, paske gen moun ki te ka panse gen Obed ki pral sove, Edris pral sove. Nèg yo pa nan mizè, yo kay Shabba, yon gwo atis, bagay yo pare. Met granmoun sou nou. Ok, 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 tande, m pa konn jiska.